Viza etidyan pou Ayisyen k ap etidye an Repiblik Dominikèn yo. Silvouplè, pa ale rete la. M pral eksplike w pwosesis la, kisa pou w fè pou benefisye avèk viza etidyan sa. Rete la, pa ale. Ou ka ankouraje travay la lè w bay yon like epi w abòne avè nou, ou aktive klòch la pou w ka toujou jwenn videyo yo. Lè sa w fè kè nou kontan, n ap toujou fè plis videyo pou ou. Ann ale, fè sa! Jodi a nan videyo sa nou pral diskite sou zafè viza etidyan. Nou pral pale de pwosesis, kiyès ki ka benefisye viza sa e kijan pou fè pou genyen viza sa. M pral pran sou lin nan avè m yon etidyan, ann di yon etidyan ki konnen e ki nan komite ki ap regle tout bagay pou viza etidyan. Donk etidyan sa li menm jodi a pral ban nou tout detay pou tout sa ki gen a wè avèk viza etidyan. Ban m eseye rele misye byen rapid. Alo? Zanmi pa m, sa k ap fèt? Tout bagay trè byen. Ou an dirèk la wi frè m. An dirèk wi? Ya, ou an dirèk la. Monchè m rele w, kòm ou konnen nou nan pwosesis viza etidyan e m konnen w se yon gwo militan ki te toujou la pou goumen pou viza etidyan, ou te pèmèt aske akonpanye etidyan yo jiskaske pwosesis la kòmanse rive trè lwen. Monchè, m t ap renmen toudabò ou prezante w, kòm m konnen non pa w se Bendjy Alcide, prezante w bay piblik la, di kiyès ou ye, kisa w ap etidye, konbyen tan w gen isi a brother. Nòmalman, m ap salye tout moun k ap koute e m ap salye tout etidyan tou, etidyant. Mwen menm se Bendjy Alcide. Mwen gradye nan sikoloji e kounye a la m ap pran spesyalite nan sikometri. E nòmalman, mwen antre nan inivèsite a depi an 2013, m gradye 2019, akoz de ke m gen plizyè sik ke m pa t kapab rantre, paske m pa t nan peyi a. Fè plizyè sik m pa t nan peyi a. E nòmalman, se tou. Ok brother m. So, m kontan anpil gen w sou lin nan avè m pou bay moun yo an detay kòman sa ye pou pwosesis viza etidyan. Kòm m konnen w, jan m te di nan kòmansman videyo a, moun m pral pran la se yon etidyan ki gen anpil a wè avèk viza etidyan. So, kòman sa te ye menm, kòman n te kòmanse avèk lit nou t ap mennen, kisa k te pouse nou pou n mennen lit sa pou n jwenn viza etidyan yo? Nòmalman, sa k pouse nou, osinon objektif nou, sa k pouse nou jwenn viza, se ke lè n gade antanke etidyan ayisyen, jan nou wè tankou imigrasyon ap pran yo, jan nou wè tankou y ap maltrete yo, e sonje an desanm 2019, sa k pouse nou an desanm 2019, gen yon kouzen m yo rele Maxon, monchè, yo imigrasyon pran l voye l Ayiti pou jis konn. E se menm 2019 la menm, se menm desanm 2019 la menm, e te gon patriyòt yo rele John B, John B Joseph, ki nan komite avèk nou. Misye vini avèk tankou lide a, pandan n ap chita pale, n ap chita fè yon gwoup, depi menm lè sa nou kòmanse kraze. Ok. Men objektif nou, se pou tout timoun yo jwenn viza. Ok. So, se yon bèl inisyativ, se yon bèl mouvman, gen anpil moun ki apiye, gen anpil moun tou ou konnen ki, menm si yo la, yo kanpe an background, yo p ap parèt tèt yo. So, ki plas ou jwe nan komite sa? Nòmalman, komite a, e, pou kounya la, mwen jwe plas relasyonis. Relasyonis. Nòmalman, se ke nou toujou ap fè eleksyon. Nou se dezyèm eleksyon la. Nou te fè yon premye, nou se dezyèm. E mwen k ap vin ak yon lòt eleksyon. Sa vle di se pa yon komite pou di, e si w te prezidan, w ap rete prezidan nèt, non. M te prezidan, yon lòt moun, yon moun pa ka ale pou prezidan pandan 2 fwa, non. W ap prale pou yon lòt plas. Plas la m ladan la, nan lòt eleksyon, m ap ka pran yon lòt plas. Men m p ap ka janm pran menm plas m te ladan. Moun ki prezidan kounye a la, se Telor Joseph. Ok. moun ki prezidan se Ténor Josué. So, an nou ale trè rapidman paske ou konnen nou pa gen anpil tan. So, kòman moun, kòman mouvman ye kounya la, kòman pwosesis la ye, e sou kesyon viza etidyan? Nan ki sans? Kòman tankou moun yo kapab. M pa tande kesyon an, se entènèt. Yeah, m mande w kòman pwosesis la ye la a pou viza etidyan? Kiyès ki ka benefisye viza sa? Non, nòmalman pou kounye a la, pou w kapab benefisye viza sa, fòk non w te nan lis ke nou te, dènye lis nou te fè, dènye lis nou te fè aprè twazyèm mach nou te fè. Pa bliye nou te fè yon premye mach, nou fè yon dezyèm mach, nou fè yon twazyèm mach. Aprè twazyèm mach la, fò non w te nan lis la. Fò tankou lè nou te di tout moun voye non yo pou nou ka voye ba konsèy la, pou konsèy la nou ta ka transmèt li nan anbasad la. Si non w pa nan lis lan, ou p ap ka jwenn viza sa. Ok. Si non w pa nan lis la, l ap difisil. Donk, si moun yo nan lis la, yo fè pou yo jwenn. Pou te sa, sa se gen 641 timoun sa. Pou te sa Santiago a. Ok. Donk nan ki nivo nou ye la pou viza? Konbyen moun ki te enskri? Konbyen moun ki gen non nan lis? Ann di pou Santiago. Non, pou Santiago m te ka di w nou gen Otesa, nou gen Oyeme, nou gen Isa, nou gen Wapa, nou gen Kanama. E antou, nou pa pran la sa. Antou, pou rejyon nò a, m te ka di gen 885. 885 etidyan ki kalifye la, ki pral jwenn viza. Ya, ki kalifye la. Ki kalifye la. So, kounya la, èske si yon moun pa t gentan mete non l nan lis la, oubyen pa t antre nan pwosesis depi lè n te kòmanse a, kisa l ka fè kounya la? Èske p ap gen yon plan B pou moun sa yo? Paske gen anpil moun ki gendwa pa t nan sik la, gen anpil moun paspò yo te gendwa fini. Kijan sa pral ye kounya pou moun sa yo? Monchè, nòmalman, objektif lit la se tankou pou tout moun te jwenn li. Se pou tout moun te jwenn li. Se sa fè, gen anpil timoun nou te di yo voye pyès yo, gen anpil moun ki pa t janm, ki pa t kwè nan lit la. Men moun ki, tankou moun ki te kwè nan lit la voye pyès yo. Gen anpil moun ki pa t kwè ladan l. Nòmalman, nou pa bay di konsa moun ki pa t voye pyès yo p ap jwenn. Nou p ap di sa. N ap fin kite moun ki te bay pyès yo anvan pase fin pran lis la aprè nou, paske nou gen plan batay nou. Nou jis pa ka di w. Ok. Men aprè sa, moun, rès moun ki rete yo, m garanti y ap jwenn. Ok, ok. Donk kounya la, ki papye nou te egzije moun yo pou yo te bay, pou yo te kapab antre nan inisyativ la, lè nou t ap pran, lè nou t ap fè rekritman? Papye nou te mande moun yo, Nou te mande yo fotokopi fich enskripsyon. Pou yo fè yon foto voye pou nou. Fè yon foto, plop voye pou nou. Fè yon foto paspò, fè foto paspò a voye pou nou. Fò paspò a pa ekspire. Fè foto kanè a voye l pou nou. Si w te fè yon lèt nan lekòl la, fè foto lèt la voye pou nou. Nou te sèlman mande sa. Nou pa t mande anpil bagay pou moun ki fè. Foto fich enskripsyon an ki montre moun nan ajou lekòl la, foto paspò l, foto kanè etidyan, avèk sèlman sa yo, 3 sa yo. Sèlman sa yo. Ok, ok. Ok, kounya la Bendjy, admettons yon moun ki te gentan antre nan pwosesis la epi viza l, paspò l vin ekspire la. Kòman y ap jere moun sa yo? Paske m wè gon papye ki soti anbasad la mete deyò la, y ap pran l pa an òd alfabetik, A, B, C, D, E, F. Donk, yon moun la ki nan lèt A epi paspò l ekspire. Paske m panse mouvman te antame sa fè lontan. Yeah, nou antame sa lontan, men si w ladan, si paspò w ekspire, e nòmalman ou pa ka patisipe. Paske fò paspò a ekspire. Fòk ou ta va fè paspò. Donk fò moun nan mete paspò l ajou epi lè sa l ap toujou jwenn chans pou l patisipe. Paske l te gentan nan lis la. Yeah, y ap toujou jwenn chans, y ap toujou jwenn chans lan. Men pa bliye, li gen yon delè kòmanse, gen yon delè fini. Ok, ok, bon. Nou wè tankou, m pa konn si w te wè sa m pibliye a. Nou wè jis kilè dat la fini. Ou wè sa m di w la, lèt A, lèt, nou gen A, B, C, D, E, F. Ou wè sa m di w la, lè li fini, e si w pa gentan fè l, m panse tankou paspò, si nou fè nan konsila, m panse tankou, e yo, y ap pran ka etidyan. Ok. Se avan 22 jou ka gentan fè l pou nou. Ok. Ok brother m. Monchè m vrèman remèsye w, m vrèman remèsye w, m p ap kenbe w twòp, paske videyo a m pa ka fè l twò long, men m panse yon lòt fwa ankò n ap ka patisipe. Mèsi anpil brother m pou enfòmasyon sa yo ke w bay a etidyan yo, m panse ki pral gade videyo sa la. E si w ta gen yon mo de la fin kisa l t ap ye? E mo de la fin an, e nòmalman m ap mande a tout patriyòt, tout moun ki te kwè nan mouvman, e m ap di yo mèsi pou konfyans ke yo te fè nou. M ap pran chans yo, paske lè moun nan pran pyès li, li pa konnen w ni an, e jan yo di la, moun nan pa rekonèt ou. Li fè w, li fè w konfyans sa. Sa di ni pa ni yon timoun ni de grenn etidyan, ni yon grenn etidyan, ni de grenn etidyan, yo anpil. Sa vle di la, e lit la pa t, lit la pa t fasil. Lit la pa t fasil. Ditou pa. Paske anndan lit la menm, gen lòt moun ki al fè lòt gwoup, ki fè yon ti lòt timoun voye pyès. Gen lòt moun tankou ki pran nou, joure nou. Gen moun ki pran foto an nou mete sou stati, tankou la se bon bagay ki fasil. Mwen panse de se pa bagay ki fasil. Gen moun ki pran foto nou mete sou stati, tankou foto gwoup komite a di men bare bann bann vòlè sa. Gen moun ki di nou bare bann vòlè sa kote yo wè epi yo arete. Gen timoun tankou lè m wè stati, bon moun pa Li mete foto a sou stati. M di monchè, bon wap pale m kounye a ou mete foto m sou stati, ou pa sipoze mete sa. Paske ou pa ka zanman m pou wè yon bagay ap kouri konsa, ou konn kiyès mwen ye. Pou wè di tankou oh se moun kap travay, se nèg kap fè lajan, se moun kap fè bagay. Nou pa pran goud nan men timoun yo. Sèl sa m konnen, nou tay fè timoun yo fè yon yon lèt ou te sa. Lèt ou te sa te koute 300 pèso. Se yo menm menm ak kòb yo ki t al fè l. E pa nou menm. Ok, ok, ok. Ok, brother. Donk, son mouvman ki kòmanse, son mouvman ki kòmanse depi 2019, ki vin kòmanse, nou kòmanse jwenn rezilta, ann di, an mas oubyen avril 2021 la. Ya, mas ou avril 2021 la. Ok. Donk, mèsi anpil Bendji, mèsi pou patisipasyon, pou tout enfòmasyon ke ou veyikile nan videyo sa. M swete brother m nou rete an kontak epi nenpòt enfòmasyon m bezwen w ap toujou la a sèvis nou. Mèsi anpil brother m rete la kenbe fèm. Ok mèsi anpil sa fèm plezi. Anfòm brother m. Nou te gen avè nou Bendji, misye se youn nan militan ki nan tèt mouvman pou fè etidyan yo benefisye viza etidyan. Poukisa viza sa enpòtan? Viza sa enpòtan pou plizyè rezon. Etidyan yo gon fason ke yo trete yo isi a, menm si w se etidyan, menm si w te vin ak viza touris, menm si w te vin pran plezi, donk tout etidyan yo vin antre nan menm sèk la. M pou, m, m twouve se yon bon, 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 bon bagay, yon trè, trè, trè bòn inisyativ ke nèg yo pran, lòske yo kòmanse yon lit konsa e yo kòmanse abouti a jwenn yon rezilta. Donk, m swete tout moun ki gade videyo sa a, abone avèk chanèl la, epi like, kòmante, di kisa w panse de mouvman an e kisa w ta renmen k fè pou etidyan ka viv isi an Repiblik Dominikèn yo. Mèsi anpil, se te Kali, a la pwochèn. Ou ka ankouraje travay la lè w bay yon like epi w abòne avè nou, ou aktive klòch la pou w ka toujou jwenn videyo yo. Lè sa w fè kè nou kontan, n ap toujou fè plis videyo pou ou. Ann ale, fè sa!